Byen, sa k te koze bagay la te pran lari? Bon, e dezyèm relasyon poligam mwen, se yon relasyon nou te just fè l senp, nòmal, nou fè anpil tan ansanm tou sa. Jiskaske yon jou, mwen te pataje yon ti videyo kote m ap bo, m ap fè yon ti bizou pou chak medam yo, mwen mete l sou stati WhatsApp mwen, nòmal, m ap. Non, men se ou k kòmanse bagay ou? Kòman? Se ou k te kòmanse l? Non, kòmsi. Zen an, se ou k kòmanse zen an? Pou m mete l sou rezo a? Ya. Non, se avèk konsantman yo tou de a, yo tou de wè m bagay. Epi m annik mete l sou stati WhatsApp mwen. Epi se konsa, m pa konn kiyès ki anrejistre l, epi l bay, premye moun yo bay videyo sa se Hit Magazine. Hit Magazine pataje l, ebyen ale de 3 jou, te gentan prèske nan tout medya, Kesnel Dorlean, Pip News, tout moun sa yo nèt. Epi sa te vin kreye yon kontwovèsya nan kominote ayisyèn nan, sa te vin fè paran youn nan medam yo te vin kòmsi te vin kòmsi pa vle manje akoz li tande pitit li nan yon relasyon poligam, bagay sa yo, e tout sa demwazèl lan fè kòmsi pou l ta rete kòmsi nan relasyon an, kè l te vin fè l mal pou manman l. Ok, epi se konsa demwazèl lan deside separe, e youn ladan yo deside kòmsi kite relasyon an. Ok ebyen se la e mwen pral dekouvri ke kominote ayisyèn nan gon pakèt fanm ki se poligam e gon pakèt gason ki se poligam paske gen fi ki vin koze avèm kòmsi on fason e kòmsi sim vle on lòt moun e se si se mwen pa on nèg ki gen lajan m pa gen kòb. Yo vin pale avèw yo diw konsa si w ta vle ranplase medam yo. Vwala e se si mwen m pa gen mwayen. Yo prè pou sa. Guys, mwen pa gen mwayen, mwen pa gen kòb, mwen pa ougan, mwen pa anyen, ya. Anfèt, se just pè. Men, sa vin montre tou, gen lè gason vin ra anpil, wi, deyò a. Gason vin trè ra, hein. M pa kwè se pou ra. M pa kwè se pou ra. Gason vin ra anpil. M pa kwè, m pa kwè. Gen gason, gen anpil gason, gen anpil fi tou. Se senpleman, kominote poligam nan, li bouche, men l la, li la. E pezape n ap wè ke li la. Gade koze, gade bagay m pa t konnen. Tikal pa tikal l ap sòti. Ya. Oh, donk sa vle di, medam yo, ok, kòman w te konn fè l la? Èske w fè sèks avèk youn, ou dòmi avèk youn on jou, ou dòmi avèk lòt la on lòt jou, oubyen ou te konn dòmi, lè w ap dòmi leswa, ou dòmi a toulède ansanm, ou nan mitan, met de medam yo sou kote w? Kòman w te konn fè sa? Kòman w te konn viv avèk yo? Nan menm chanm nan. Nan menm chanm nou dòmi, nou toule 3 sou kabann nan. Yeah. Chak swa. La belle vie, la belle vie. La belle vie, non, non. Eh, la belle vie. Pa fè m al pi lwen. Pa fè m al pi lwen. Sa di m la? Don Love la, se yon don vre? Oh! Non, non, m pa vle w di sa kòmsi pou moun wè m etanke gran. Tande koze. Non! Tande. Non, tande. An tout senserite, M pa t konn dosye sa. Sa vle di w, m pa gen lontan m vrèman aktiv sou TikTok. Men pandan m aktiv la, se ti live mwen m vin fè, sa vle di m pa swiv moun TikTok. Donk sa vle di se pa yon dosye mwen konnen. Se moun yo k ap kòmante la ki fè m sezi, yo pa di, e ou pa nèg krèy la sa. Men m wè w se yon nèg ki parèt poze. Ki sa fè yo di w l'apparence est souvent trompeuse? Men m poze, m poze. Èske m pa poze? Sa pa aksyon nèg ki poze. Poukisa? Oh! Poukisa w di m pa poze? Se aksyon nèg akran w fè la wi. Sa pa aksyon nèg poze. Ah, e nèg poze m ye, m poze. Jan w wè m nan, m pa gon lòt figi. Se yon nèg, m se yon nèg, m strict lè pou m strict, men. M sezi timoun. Karakteristik mwen plis saj, m plis cool. Se konsa m ye. Konsa m ye. M poze. Yeah. Medam yo pa t konn goumen antre yo pou ou? Oh oh, bon okontrè, m di w, m di w lè m avèk medam yo, nan 2 moman mwen pase vi poligami, bon, Si m pa tapote, live la ap tonbe wi. Live la ap sot tonbe biw wi si m pa tapote. W ap voye kado m p ap tapote, epi n ap pran zen. Premye relasyon poligam mwen an, okontrè, m te tèlman nan yon sitiyasyon ki pa t bon, m te ret nan yon ti chanm kay, nan yon ti pyès kay, kote se yon sèl kabann ki. Mwen e mwen kòmsi etabli relasyon an, so vi finans mwen kòmanse chanje. Paske medam yo pa goumen. Olye yo goumen, kòmsi m ta di w se de enèji feminin ki mete ansanm avèk yon enèji maskilen kòmsi pou nou, yo, nou fè pwogrè men, nou fè pwogrè. Oh, nou fè pwogrè. Nou fè pwogrè. E medam yo pa goumen. Sa vle di, se sa k vin fè m konprann poukisa relasyon poligam yo. Nou dòmi sou menm kabann, nou tou le twa dòmi sou menm kabann. So, le swa,